Bondye mete. Li di si w kenbe kò w. Men si w lage kò w, sa w ap fè? Ou p ap ka itil mèt la, e pa vre? Bondye beni nou. E konsa tou, gen de bagay, si w pa bat pou kenbe kò w, pou w chache fòs nan pye Bondye, w ap dekouraje, w p ap gen pasyans pou gen konfyans. Bondye beni nou. Paske, pou w gen pasyans, fò w gen konfyans anvan. Si w pa gen konfyans, ou pa bezwen chache pasyans, ou p ap jwenn pasyans. Bondye beni nou. Se sa k fè, apot Pòl t ap konseye nou, Timote, li t ap di pou l gen pasyans lè l ap fè travay, anvan l ta vray mouri. Bondye beni nou. Se sa k fè nou menm tou, nou sipoze gen pasyans avèk nenpòt sa n ap mande Bondye. Menm lè gen de bagay nou wè, se moun nou wè, nou wè li genyen l. Ki fè n ap mande Bondye. Bondye beni nou. Paske, si ke ou pa t wè l, ou pa t ap mande. E sa w ap mande a, se pa li Bondye ap ba w. Bondye beni nou. Paske gen de bagay w ap mande Bondye, se pa li menm l ap ba w. Paske anvan Bondye ba w yon bagay, fò w kapab dirije l. Li p ap ba w yon bagay ou pa ka posede. Bondye beni w. Paske w ap pèdi wayòm syèl la. Paske tout w ap priye Bondye, w ap mande pasyans, sa w ap mande a se pa li Bondye ap ba ou. Bondye beni w. Sèlman mete pasyans, Bondye ap fè w yon kado ki bon, li p ap ba w bagay ki pa bon. Men sèlman fò w gen pasyans, konfyans. E fò w pridan ak kò w tou pou w pa fè yon bagay ki mal, pou lè Bondye vin jwenn ou, li jwenn ou tou pwòp. Paske gen anpil moun ki konvèti, yo te konvèti avèk yon koulè, yo vin chanje koulè. Lè Bondye vin chache moun li ta bay, ki te gen pasyans lan, li pa jwenn li. Bondye beni nou. Paske moun sa vin tounen yon moun wouj. De twa semèn li tounen afriken. Bondye beni nou. Paske moun ki t ap pran krèm, li vin tounen afriken. Li pa menm moun li te ye a. Bondye beni nou. E sa k fè, lè n ap met konfyans nou, piga nou fè kò nou bèl. Se pa kò nou k ap fè yon moun renmen nou. Bondye beni nou. Se met konfyans ou, pasyans, epi Bondye ap fè travay avèk ou. Bondye beni nou. Sa m di a, ban m wè si m wè l nan Jeremi chapitre 13, vèsè 23. Ann nou gade l pou nou wè. Nou menm ki pou li l wi. M li l lontan m ka bliye l, m ka fè fot. Men si se nou ki menm ki li l, l ap pi byen. Jeremi chapitre 13, vèsè 23. Vèsè 23. Moun po nwa pa ka chanje koulè po yo, lè yo pa ka wete karaktè bò li yo. Konsa, nou menm ki fin gen labitid fè sa ki mal, nou p ap ka fè sa ki byen. M bezwen yon moun nan bò fi yo pou li. Vèsè 23. Nou tande? Mezanmi. Ebyen, kòm nou pa tande, n a li nan Bib nou. Bondye beni nou. Kounye a mwen m al chache l pou m wè si se yon reyalite. Li di moun po nwa pa ka chanje koulè po yo. Bondye beni nou. Genlè sa m te di a te nan Bib. Bondye beni nou. Paske si Jezi te, lè w te konvèti, l te pran foto w, te gen yon foto nwa. Lè l ap vin chèche pou l beni w, se yon moun wouj li wè. Bondye beni. Moun konsa ap fè bagay ki mal, li p ap ka fè byen. Bondye beni. Moun konsa, tout sa l ap fè se bagay ki mal paske li p ap fè de byen de Dye. Bondye beni. Paske ou menm se pa koulè w, depi kè w pwòp, tout kò w pwòp. Bondye beni. Se sa k fè se yon moun chanalite k ap wè w. Se pa yon moun k ap sèvi Bondye tout bon. Se yon moun parèy ou. Bondye beni. Se yon moun ki vin chache tankou ou menm k ap wè w. Se pou sispann pase krèm sèt nasyon an. Bondye beni. Pawè sèt mirak la pran tout koulè nèt. Bondye beni. Pawè sèt nasyon sa pran tout koulè nèt. Paske lè w ap chanje koulè, ou p ap ka fè byen. Ou p ap ka tande moun lè y ap pale ansanm avèk ou. W ap panse w ap viv byen, epi se mal w ap viv. Bondye beni. Pou nou aprann gen pasyans pou lè Bondye vin chache nou, pou li kapab jwenn nou nan koulè nou te ye a. Bondye beni. Paske ou pa ka met konfyans an pou pa menm koulè ou te ye a. Menm lè w te granmoun, rete jan w te ye a. Bondye beni. Se pa fè koulè w bèl la k ap fè mari vin renmen w. Bondye beni. Sa fè gen anpil fi ki pa respekte mari yo. Menm lè m wè anpil gason pase yo tou. Bondye beni. Gason yo vin tounen ameriken tou. Epi, lè lajan yo fini, yo tounen afriken. Bondye beni nou. Paske toutan moun nan gen lajan, l ap wouj. Lè li pa gen lajan, ou konnen. Konsa nou sipoze chanje nan etap sa. Ann tounen kote nou te ye. Ou konn, lapawòl ki boule, lapawòl de Dye pa konn dous. Se lè w rive lakay ou w ap reflechi an pou w wè, a m ap repanti. Men lè w tande lè w pa janm repanti. Bondye beni. Li gen anpil moun lè yo fin tande lapawòl de Dye, si yo te ka retire w kote w ap pale pawòl la, yo t ap retire w. Paske w vin met koze yo deyò. Men lè yo rive lakay yo, konsyans yo ap repwoche yo, yo mande pou yo repanti. Menm ou menm yo mande pou yo priye pou ou pou w kapab kontinye ede yo. Bondye beni. Men lè yo fèk tande yo pap dakò avèk ou. Sa, depi lontan sa te la. Paske moun ki ap sèvi Bondye, yo toujou jwenn atak anpil. Se sa fè w wè yon moun k ap preche lapawòl li, li sipoze bon nan lapriyè, bon nan li Labib. Bondye beni w. Paske moun ki pi byen avè w la ap leve kont ou anpil. Paske lè w fin met koze l deyò, se pa fwòt ou, se Bondye ki fè met koze a deyò, li leve kont ou. Men si l vle resove, l ap konsyans li ap repwoche l, l ap chanje kanmenm. E sa fè l ap Timote, apot Pòl te di, pi gen pasyans. Bondye beni w. Paske gen de bagay moun nan te fè, li pa t konn sa li te fè a, men depi li met konfyans nan Bondye, Bondye ap padone l. Li di ankò, ki bò nou te ye? M te li 22 a, men m pa t poko di anyen, pa vre? Bon. M te li 21 an, m pa t ko li 22 a? Ok. Li di, pa kite lanvi ki nan kè jèn moun yo pran pye sou ou. Bondye beni. Sa rèd. Bondye beni nou. Menm lè l rèd, se levanjil ye. Bondye beni nou. Pa kite lanvi ki nan kè jèn moun yo pran pye sou nou. Jan w panse l ap tonbe a, se pa pran l ap vin sou ou. Bondye beni w. Pou w konprann sa k ap pral tonbe lè yon predikatè ap preche yon grenn pawòl, fò gen don di, ki jan yo di bagay sa a? Fò gen l nan ou menm. Bondye beni w. Paske lanvi ou gen lan, fò w fè tout kalite bagay ki mal. Gen kèk pafwa, ou wè moun ap konte w lajan se espwa l ou vin gen doutans pou w genyen l. Bondye beni w. Ou wè moun gon bèl kay se li menm ou ta anvi genyen. Bondye beni w. Se paske ou wè li genyen ou vin gen lanvi. Bondye beni w. Ou fin marye ou gon lòt moun ou renmen, li vin fè w gon lanvi. Bondye beni w. Sa w pran se pou w ret avè l. Bondye beni nou. E sa fè nou menm jèn yo nou pa janm gen lanvi ki nan kè lòt yo. Bondye beni w. Se pou pran pasyans avèk konfyans. Se de bagay sa yo ki mache ansanm. Bondye beni w. Pasyans, konfyans. Anpi pa doute lè w ap mande Bondye. Paske si w nan doutans ou pa met konfyans ou vre. W ap di, èske li ka ban mwen? Bondye ka fè tout bagay. Nan Sòm 139. Li di w ka fè tout bagay pou nou. Bondye beni nou. E sa fè pou nou met konfyans nou nan Bondye. Lè nou wè moun gon bagay pou nou pa gen anvi. Bondye beni w. Si w wè Bondye te gentan ba w yon moun, se avè l pou w rete. Bondye beni w. Paske se li menm ou kapab viv avè l. Moun w ap gade, w ap gade sou po, se pa moun li ye. Bondye beni w. Paske gen anpil moun se sou po ou wè l. Anpil lè w la, lè w menm koze ansanm avè l se yon bèt li ye. Eskize m pou pawòl la m di a. Bondye beni w. Paske lè w pa abitye avè yon moun ou pa konn sa l ye. Lè nan lari ou wè l, se rad li mete. Se pa sa pou nou pa met konfyans nou nan moun. Met konfyans nou nan Bondye pito. Paske gen moun, tout pale y ap pale avè w dousman kon lakay yo, Bondye beni nou, ou pa ka sipòte yo. Yo mande pou yo mete w deyò. Bondye beni nou. Vwazinay pa ka dòmi ak de sèvitè Bondye, sèvant Bondye. Sa se yon bagay ki terib. Ou menm pou ta repanti yo, nou pa ka dòmi leswa. Poutèt kisa ou te twò cho? Bondye beni w avan lavi. E sa fè nou sipoze mande Bondye ak konfyans pou li ka ban nou yon bon kado. Pou kado sa li vin ban nou an pa mele nan diskisyon san sans. Bondye beni w. Li di, m pa t ko fin li. Rete lwen yo. Bondye beni nou. Sa vle di ke pou nou rete lwen yo, Bondye beni nou. Wè mwen, m si tèlman pè yo, si youn frape pòt mwen, fò m mande kiyès ki la anvan m ouvè. Bondye beni nou. Si se yon sèl moun, di ale w a tounen ankò. Bondye beni w. Si se yon gason m di w antre, si se de moun m di w antre. Bondye beni w. Men yon moun, ale w a tounen ankò. Bondye beni nou. Paske m rete lwen yo. Lachè pa konvèti. Bondye beni nou. Moun ki di konnen lachè konvèti, ou mèt leve men anlè pou yo priye pou ou. Bondye beni w. Lachè pa konvèti. Paske gen anpil moun ki pran pòz yo men avan kou yo fin tonbe se ri y ap ri w. Bondye beni w. Y ap di m te wè sa pou li. Jan l ap pran pòz li bon. Men se ou pou rete lwen yo. Bondye beni w. Lachè pa konn konvèti. E sa fè mwen m ap fè pridan. Ou konn lè w ap fè pridan nan yon bagay, sa t ap chache yon lòt bagay pou l tonbe w. Men Bondye gen tout pouvwa sou yo. Li di ankò, rete lwen yo, li di mete tèt nou ansanm, men, mete tèt nou ansanm ak moun ki gen kè yo nan kondisyon pou sèvi Bondye. Bondye beni nou. Li di men pou nou mete tèt nou ansanm ak moun ki nan kondisyon pou sèvi Bondye. Sa vle di nou pa ka nan tout pawòl avèk moun ki pa konvèti. Bondye beni nou. Paske nou la pou nou preche yo lapawòl, men met tèt ansanm avè yo, non. Paske si w met tèt ansanm avè yo, y ap ba w vye konsèy pou tonbe w, pou yo tire w kote w ye a. Paske moun lemonn yo pa gen lòt konsèy, se ou gen laj twòp, se bat pou leve kote w ye a. Bondye beni w. Kite travay sa w fè a, al nan lòt travay, se mizè w renmen. Bondye beni w. Nou sipoze rete lwen moun sa yo. Paske moun sa yo pa vle byen pou nou. Yo plis renmen mal pou nou. Kou yo fin pou y ay ri nou. E sa fè anpil moun lemonn konnen moun k ap sèvi Bondye tout bon. Tout lè yo atake w, yo atake w, yo pa ka jwenn ou, yo rele w lougawou. Bondye beni w. Paske mechan lè li vle tonbe w, li atake w, li atake w, li atake pitit ou, li atake w, tout fanmi, tout ou menm nan kay la. Yo wè li pa ka jwenn li kounye a li vin ba w non pa l la. Bondye beni w. Paske mechan se pa met tèt ansanm avè l. Men lè yo di w pa met tèt ansanm avè l la, fò w salye l wi. Bondye beni w. Si w gen manje, ba l manje wi. Paske pou w ka preche yon moun ki lemonn la pa ta vo tout sans. Menm lè li gen lajan epi l ap mande w yon 10 goud, yon 50 goud. Bondye beni w. Pou li wè si se kretyen w ye tout bon. Lè yo di w pa met tèt ansanm avè y la, e pa imilye yo. Pa imilye yo, w pap fini menm. Bondye beni nou. Se pou w ap preche yo lapawòl, veye ansanm avèk yo. Yo menm yo pa gen lespri w genyen an. Se nan fènwa y ap mennen w. Paske limyè pa mele ak fènwa. Bondye beni w. Paske ou menm se limyè ou ye. L ap bat pou y etenn ou. An nou ede nou ye kote nou te ye? Li di met konfyans nou nan kondisyon. Ok. Li di moun k ap rele Bondye, k ap chache fè sa ki dwat devan l, epi k ap chache gen konfyans, renmen kè poze. Bondye beni w. Renmen kè poze. Si w wè ou gen renmen, fò w gen kè poze tou. Bondye beni w. E pou gen renmen, fò w renmen frè parèy ou, sè parèy ou. Lè w wè yo nan yon sitiyasyon, se tankou se ou menm ki te genyen l. Bondye beni w. Se pa lè ou wè pa mwayen pou w ap di li menm se yon peche k fè l sa, li menm, li, ou menm gen ja, m ap travay, li menm li se dezobeyisans ki mete l nan sa. Non, se nan fòmasyon li ye, tande. Bondye beni w. Paske pou gen kèk pafwa Bondye fè w mache devan pou l wè si w ap ka viv ak moun. Moun ou t ap imilye a kounye a ou vin ap travay avè l. Bondye beni w. Se sa k fè pou nou pa imilye moun, pa gade moun sou figi. Menm lè moun nan pa t konn li, Bondye beni w, se pa moun konn li k ap pral nan syèl la. Men sèlman mete konfyans ou nan Bondye, pasyans. Si w pa renmen bagay sa, ou p ap ka rive eritye wayòm syèl la. Nimewo 23. I di, men, pa mele nan diskisyon san sans, nan kont. Bondye beni nou. Sèvitè Bondye pa ka viv nan diskisyon san sans. Pa egzanp, jèn moun yo, parèy mwen yo, si manman w ba w fè yon travay lakay la, si w pa fè l, pa vin dirije la. Bondye beni nou. Paske lakay ou fò gen disiplin anvan w vin dirije la. Paske fò w soumèt. Si granmoun ou di w fè yon bagay ki pa vyen de Dye. Paske gen anpil granmoun ki vann pitit yo pou kòb, pou vwayaj, men ou menm non. Si w tande bagay sa yo, kouri lwen. Bondye beni w. Men si w lave bagay ki lakay yo, fò w fè yo anvan w vin dirije. Bondye beni w. Sa fè fò w respekte manman w de bagay. Paske apre manman w, ou p ap jwenn yon moun, menm si li te byen avè w tankou manman w. Men fò w respekte l. Paske menm lè gen granmoun devan lajan yo pa konvèti. Bondye beni w, yo vann pitit yo pou granmesi. Men, ou menm ak konfyans ou gen nan Bondye w ap wè tout bagay ki nan fènwa yo. Mezanmi, legliz la lage. Bondye beni nou. Pa gen akèy? Bondye beni nou. An nou li 2 Timote chapitre 4 vèsè 3. M pa ta vle non, se poutèt sa mwen ka fè sa m ap li. Cho la pawòl ki vyen de ou menm, se sa Bondye vle pou lavi espirityèl ou ki pou jwenn. Bondye beni w. Se li menm k ap beni w. Se pa met yon moun ou byen avè l ki pou preche w. Bondye beni w. Se yon moun ki vle sèvi, ki vle w sèvi Bondye. Paske moun ki byen w lan, gen yon bagay mal ap rive w, l ap di w pa fè wout sa. Bondye beni w. Men moun ki pa vle wè w la, kite w fè sa w vle. Bondye beni w. Se sa k fè, moun ki gen moun pa ou preche lapawòl Bondye, ou pral nan lanfè ak tout moun pa w la. Bondye beni w. Paske ou pa sipoze gen moun pou preche lapawòl dirèkteman. Se yon moun ki vle w avanse. Menm lè lapawòl Bondye pa dous, men l ap fè w avanse, se levanjil li ye. Bondye beni w. Se sa fò w respekte lapawòl de Dye. Menm lè l boule rete la. Bondye beni nou. Paske ou pa ka reyini yon bann direktè met ba w kote ki pa di w sa ou ta renmen tande. Se de mo k bay latè la, li di yon lè w ap wè yo pa vle tande verite a, y ap reyini yon bann direktè lalwa met bò kote yo ki va di yo sa yo ta renmen tande. Bondye beni. Se pa mwen ki di l, se Bib ki di l. Bondye beni. Se sa fò sipoze menm si boule tande l pou kapab repanti. Paske moun pa konn fin konnen. Moun pa konn fin bon sou latè depi w sou latè toujou. Paske se moun ki mouri yo se yo menm k ap jwi. Bondye beni. E sa fè met konfyans ou nan Bondye ak pasyans pou kapab eritye wayòm syèl la. Piga w gen moun pa vin yon moun, pa vin legliz pou yon bon dirijan, vini pou w ka sèvi Bondye, apre sa w pa p rete. Bondye beni. Paske lè yo korije w ou pa p rete, ou te vin pou yon bagay, ou pa jwenn li ou tou ale. Bondye beni. Se konfyans ou pou w met nan Bondye. Paske, e m toujou ap di sa, moun k ap di ba yo a veye yo. Bondye beni. Moun k ap di ba yo a veye yo. Pito w met konfyans ou nan Bondye pito. Si w konn yon bagay de yon lòt, priye pou li, rele a pa di sa pito, sa k w ap di, ba yo. Bondye beni. Kèk fwa w konn ap di ba yo, kèk fwa w konn ap di ba yo, ou malad pase yo. Bondye beni. Se sa k fè, gen de bagay ou tande se pou w plenn pito, pou w kapab repanti lè w rive lakay ou. Bondye beni nou. Nou pa sipoze gen moun pa. E lè w rive nan, kòm nou t ap premye li a, li di, pran pasyans. Pale avè yo ak dousè. Ou pa janm konnen si Bondye kapab ba yo yon chans pou yo vin konn, pou yo vin pran, pou yo vin reprann bon sans yo, pou yo kapab chape anba pèlen Satan. Bondye beni. Se sa fè gen anpil moun ki te pasyante. Menm lè yo t ap choute w, y ap fè w tounen kapèt, y ap mache sou ou, rete la. Bondye beni. Paske Bondye gen pou pase avè w, devan yo tout, pou yo tout wont. Bondye beni. Se sa fè nou sipoze met pasyans avèk pasyans, konfyans, se de bagay sa yo. Bondye beni. Si w pa gen konfyans, ou p ap ka gen pasyans, ou p ap jwenn sa w ap mande a. Bondye beni. Se sa fè pou nou pa gen moun pa nou dirèk. Mwen menm, se sa fè w wè m alèz ak tout moun legliz la. Depi legliz fin lage, m al lakay mwen. Bondye beni. Si m gon pawòl pou m di w, m di w li. Bay lakay mwen. Paske gen de pawòl w ap di, si m tande yo, lè m ap preche w ap di m se konn pawòl. Se sa fè m pito met konfyans mwen nan Bib la. Bondye beni w anpi pou m soumèt devan moun ki ap ansenye m. Bondye beni w. Se de pla pou soumèt anvan w pou ka rete wayòm syèl la. Paske si w pa respekte moun, moun p ap respekte w. Bondye beni w. Si w pa respekte moun, moun p ap respekte w. E sa frè Timote di w, se pou w konn dirije moun lakay ou. 1 Timote chapitre 3. Pou konn dirije moun lakay ou anvan w ka vin dirije legliz la. Bondye beni w. Ou pa ka sot legliz la nan kont pou vin nan sèvis. Bondye beni w. Se apot Pòl k ap pale la toujou. Ou pa ka sot nan kont pou vin dirije sèvis legliz la ak tout chanalite w. Bondye beni w. Madanm ou rele w ak tout joure w, mete m sou sèvis, m p ap ka rete. Pito w te rete pitit. Bondye beni w. Pito w te rete, paske se afè pa w ap fè. Bondye beni nou. Li gen anpil moun ki pran pòz nan moun. Bondye beni w. Nan levanjil pa gen pran pòz, se met konfyans ou ak pasyans. Bondye beni w. Nan levanjil pa gen timoun piti. Bondye beni nou. Egzanp pou nou pran. Kòman yon gran nèg ak malere dòmi menm jan? Bondye beni w. Paske yo tout dòmi menm jan, yo wonfle menm jan. Bondye beni w. Li ka li pase devan nou nan de rad l achte avèk de soulye. Men lè n ap dòmi, nou dòmi menm jan, wonfle menm jan. Avantaj nou gen si nou tou mouri, n al nan syèl. Bondye beni w. E sa fè pou nou pa gen lanvi nan bagay a moun n ap gade, bagay nou anvi wè. Bondye beni w, paske kot Bondye pral avè w, ou pa konn kote l pral avè w. Se ou menm k ap mande l, men ou pa konn kote l, kisa l ap ba w. Bondye beni w. E ou pa mande yon pwason pou l ba w yon koulèv. Se konfyans ou pou w mete ladan. Lè a mache m pral voye nou ale. M ta renmen sa nou tande yo, pou nou mete yo an pratik. Pou nou pa pran sa k pa bon an, pou nou pa malad nan wout la pandan se tan nou prale. Si nou tande m di yon bagay ki pa rete nou byen, pito nou fin kite m preche, api nou rele non an apa. Lè w pa rele m apa, sa rele lach. Bondye beni w. Ou pa ka fin tande lapawòl w ap leve kont mwen api kon m fin al w ap fè reyinyon dèyè m. Non, sa rele lach. Paske poukisa w pa rele m di sa m fè ki mal la? Bondye beni w. Gen de bagay ou pa sipoze al nan lanfè akòz de yo. Bondye beni w. Paske si w wè lakay ou tou malad, mwen m pa konn anyen k ap pase. Ou wè avantay, lè yon predikatè fin preche w leve kont li, Bondye al di sa w k ap pase. Bondye beni w. Bondye al di sa k ap pase. Moun ki leve dèyè l yo, men se moun ki dwat. Bondye beni w. Fò w dwat, se fò se pa afè pa w ou t ap fè. Bondye beni w. Paske konfyans ou an e pa nan moun, li nan Bondye. Sa fè ou sipoze met pasyans menm lè lakay la se yon ti diri blan ak zaboka ou kapab manje, se li Bondye vle pou ou toujou. Bondye beni w. Paske si se yon ti diri ak ze ou ka manje, se li Bondye vle pou ou toujou. Paske gen kèk pafwa se manje ak vyann ou pral genyen, men prida, prid, fò w veye w pou w pa jete manje lè w vin gen. Bondye beni w. Paske menm lè w t ap soufri w te grangou a, vwazinay yo grangou tou. Bondye beni w. Fò w konn grangou pou w konn moun ki grangou. E sa k fè Bondye pa fè vant ou plen kounya. Bondye beni w. Paske si l fè vant ou plen kounya, lè w vin gen ou p ap chonje moun. Bondye beni w. Paske se pa lè yon moun ap vin pale w de lapawòl ki kapab. Paske gen anpil moun an Ayiti kounye a, ou pral beni, ou pral beni. Bondye beni w. Fòk se yo k Bondye. Yo pa preche lapawòl pou repanti nan sa w ye a. M pral beni, e si m sal, kijan m ap fè resevwa l? Bondye beni w. Fò kè w pwòp wi pou w kapab resevwa benediksyon nan men Bondye. Si kè w pwòp, kijan, yon asyèt ou sal, kote w ap mete manje a? Bondye beni w. Sa vle di w ap mete l nan veso a san lave? Bondye beni w. Se sa k fè. Se pawòl ki pou kapab repanti, pou kapab sove. Se ou menm pou aksepte. Se pa sa k ap di w pou ap di amèn. Bondye beni w. Ou pral jwenn yon travay. Amèn. Bondye beni w. Se moun nan pral ba w lajan. Amèn. Kou w di moun nan vin repanti, tout plenn. Bondye beni w. Sa vle di yo menm yo tout se sen, y ap tann benediksyon, men yo pa janm vle repanti. Bondye beni nou. Legliz la pa konsa. Bondye beni legliz la pou asekte tout pawòl men nan tout pawòl yo se sak bon pou ou a pou pran Bondye beniw e pa sèl ti pawòl beni pou ap dakò pou yo baw pou lè w tande yon grenn pawòl se lè sa wap bay prèt rele nan telefòn pou kapab pale ak moun Bondye beniw e sa fè lè w vin nan asanble a se pou mete telefòn ou sou mòd avyon Bondye beniw. Paske, gen kèk pafwa ou kapab beni lè w ap priye. On moun ou pa konn kote l soti, yon dyab rantre sou li, li rele w nan telefòn, epi l deranje w kote w ye a, ou pèdi benediksyon an. Bondye beni. E sa fè pou nou pridan ak telefòn nou menm. Kèk pafwa nou vin nan rasanble a, n ap bay prèt. Nou menm ki plis gen pwoblèm nan se lè sa n ap pale nan telefòn. Bondye beni nou. Prèch ap preche, n ap mache. Lapriyè ap fèt, n ap mache. Bondye beni nou. Ou konn moun tèlman pa renmen mache. E m ap mande Bondye pou mwen ede m konprann sa m ye a. Sa, poukisa? Depi m sot travay, m kouche. Bondye beni nou. M sot legliz la, m kouche. Sa pou wè m ap fè, tande mizik mwen, li Labib, sèlman, m pa ka chante sèlman. M kapab tande mizik, li Labib. Sèl sa. Men m toujou ap mande Bondye, èske se konsa li ta dwe ye? Paske di lè w fin aksepte Jezi, fò w preche lapawòl la. Bondye beni. M toujou gen dekourajman nan bagay sa, m toujou ap ba tèt mwen pwoblèm. E kèk pafwa m konn ap rankontre yon kèk ti jèn, y ap fè pale anpil nan wout la, mwen m pa ladan, m di Bondye sa k ap pase, paske m ap sèvi Bondye tou. Bondye beni. Paske gen de bagay ou pa ka santi w byen. Fò w santi w nan kèk eta pou w kapab wè si w nan liy nan. Bondye beni. Paske kèk pafwa lè w wè Kèk pafwa, lè w wè tout moun byen avè w, fò w mande Bondye sa k ap pase w. Bondye beni. Lè w wè tout moun alèz avè w, mande Bondye sa k ap pase w. Paske gen kèk pafwa yo byen avè w vre, se yon limyè y ap etenn. Bondye beni nou. Rete lwen moun sa yo. Bondye beni nou. Nou pa konn si n a jwenn yon lòt opòtinite ankò. Men sa nou tande yo, mete yo an pratik. Pa pran sa k pa bon yo. Se nan sa Jeremi chapit 23 vèsè 28 konsa li di, Pa pran pay la pou grenn nan. Bondye beni nou. Sa w tande a, pa pran l pou w al fè pale anpil sa k rete w mal la. Men pran sa w kapab beni an pou w al lakay ou an byen. Bondye beni w. Paske si w dòmi mal, si je w ta fèmen w pa leve ankò, w al nan lanfè. M pa ta renmen sa pou pèsòn, paske Bondye vle tout moun sove. Se nou menm ki pa vle sove. Bondye beni nou. Se nou menm ki nan dezobeyisans, ki pa respekte la parole de Dieu. Se sa fè w wè tout moun gen telefòn, yo pa gon Bib. Bondye beni nou. Moun nan kay papa achte yon telefòn pou 7000 goud, li pa janm ka gon Bib, yon chan desperans. Bondye beni nou. Se sa fè Bondye renmen nou, nou menm nou pa renmen Bondye. Nan sans sa. Paske ou pa kapab ap achte yon telefòn pou 7000, 8000, 12000 goud, apre ou pa kapab gen yon bib pou 600 goud, 700 goud. Bondye beni. Sa ka ba w lavi espirityèl ou a. Se konsa fò nou veye nou ak sa. Satan ap pare tout plan pou nou. Lè n ap chat nou pa gen dòmi. Kon n ap li labib dòmi pran nou. Bondye beni nou. Kèk pafwa moun yo konn rive 8 è ata 2 zè di maten y ap ekri. Depi yo ouvè bib la, tchòp. Yo kage sou chèz la, yo tou dòmi la menm kabann yo bliye. Bondye beni nou. Se sa k fè nou pa renmen Bondye nan sans sa. Priyè yo n ap priye yo, yo p ap rive fasilman. Fò gen konfyans ak pasyans. Fò respekte la parole de Dieu. E nou menm, moun nwa yo rete nwa. Bondye beni nou. Moun wouj yo rete wouj. Menm lè mayigwen te mode nou. Bondye beni nou. Pi gran nou pase krèm pou yo tire ti bouton an. Ti bouton sa n ap tire a nou kay nan lanfè ansanm avèk li. Bondye beni nou. Menm lè yo boule men fò m ban nou. Bondye beni nou. Menm lè gen de pawòl yo boule men fò m ban nou. M toujou gen pwoblèm sa avèk jèn parèy mwen yo. M toujou ap rele yo, m ap ede yo men m pa janm jwenn youn di, frè Emmanuel sa w fè k pa bon. Bondye beni nou. Nou mwen ede m tou Bondye beni nou. Mwen vle rive, mwen vle avanse tou. Bondye beni nou. Moun pa konn fin konnen pou tèt li. Ou wè moun ki pran pòz li konnen pou tèt li, se yon moun ki la tankou y pa t la. Bondye beni nou. Moun nan la tankou y pa t la. Paske lè w ap preche y p ap tande w. Li p ap soumèt. Li p ap tande pèsonn. Paske li konn pou tèt li. Lògèy fin plen. Se konsa pou nou veye nou ak sans sa. Mete konfyans nou nan Bondye. Pasyans pou nou kapab eritye wayòm syèl la. Ke Bondye beni nou.